Men rete mesye, se pa mèt figi di sa. Piga se zonbòw m wè non, m konnen w pa te isi. Bagay la pral grav wi. Rete Tiko, sa w ap di konsa? Se mwen menm menm wi mèt figi di. I am good to go to my. I am friend God. Eh, gad on pawòl mesye. Men rete mèt figi di. Ou byen konnen m pa konn pale chinwa. Piga se joure w ap joure m la non. Rete Tiko, sa w ap di konsa? Kounya la ou pa ka fè diferans ant lang chinwa ake espanyòl. Sa vle di se pa joure m ap joure w non Tiko, sa vle di m tounen lakayanm. Enbyen oke mèt figi di, m te panse se joure ou t ap joure m. Bon, ann kite kantik, ann pran chodyè. Sa w vin fè nan vye peyi di sa menm? Bon mwen si m te vwayaje, ou kwè m ta retounen nan peyi di sa ankò? Men koripsyon an tande, wè kote koripsyon soti. Peyi a di vre wi. Se pa konsa mwen rete mwen vini non Tiko. Se depòte yo depòte m yo voye m nan vye peyi lanfè sa wi Tiko. Pou jan m t ap byen pase la. Bon daprè nouvèl mwen pran, m tande Dorina nan kidnapin Tiko. Nan kisa moun pran nan peyi sa la? Men rete mèt figi di, kòman w fè kite yo voye w vini la? Bon, jan w tande la mèt figi di, Dori nan kidnaping tout bon vre wi. Sòti m la! Bon jan m wè w la mèt figi di, ou pa menm sanble ak yon moun ki t ap viv nan kapital a peyi Dayiti non. Ou plis sanble ak yon moun ki t ap viv Pòtoprens. Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Yo tèt ze nèg, ou konnen m manke nan chokolo. Kòman zo ki zo, yo bat ou nan lari a nèg. M konnen se nan lari a ou prèske fè tout tan w frè. Di m non ki pwoblèm ou genyen. Non tèt ze nèg, sa k ta pral pase m nan pito se bat yo te bat mwen nan lari a wi nèg. Ebyen zo ki zo nèg, esplike m frè, paske m anvi konnen sa k ta pre rive w la wi frè. Ou konnen nèg, Dori ta pre antre m nan yon akademi. Epoutan se nan kidnapin li ta pre antre m wi nèg. Kounya la m tande misye nan mawon pou kidnapin wi papa. Anmwey! Anmwey! Hahahaha! Zo ki zo, se sa w te pè di m nan nèg, sa m te gentan konnen wi frè. Ebyen zo ki zo, ou pa branche lari a menn. Pou dat nouvèl sa pale frè. Sa w di m la? An tèt ze, m panse w pa te konnen wi nèg. On sèl bagay m ta renmen k rive la, m ta renmen pou polis pran papa Dori. Paske granmoun nan te fè frekan ake m nèg. Rete bwaza. Kòman sa ye bòs? A Bovil monchè, nèg la, nèg koze di. Kòman sa ye pou ou bòs anm? A, ou konnen nou la bwaza, nou poze nou. E di m non, ki mirak si nan lari ou ye? Ou pa sou biwo nan lè sa o. Poutan se ou m ta prè pase tcheke sou biwo w la wi. A Bovil monchè, enben w pa nan mond lan menm. Ou pa fè entènèt, ou pa fè radyo. Humm pou depi yo revoke m nan zafè bagay sa. Sa w di m la? Humm ou konn Ayiti bòs anm depi w ap byen travay yo revoke w. Oh Jezi. Rete bwaza, sa w ap di konsa? An e sa k fè m wè w kanpe la, de ti zepòl w kare. A vle di yo te revoke w nan travay la. Menm ti rad m wè ki sou ou menm fò w ta di se ti rad a madanm ou. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Tout lè w te konn ap travay la, sa w te konn fè ak kòb ou? Ou gentan vin nan eta sa la. Bon, antouka Bwaza, m pa bezwen konn anyen de ou. Tout lè w te konn ap byen pase, m pa t konn anyen de ou. Antouka, s on nouvèl m vin ba w la. Rete Bovil, ki nouvèl ou vin ban m la? Ou vin lage l nan kòsaj mwen la? Pa di m se nan jounalis ou lage w kounya non papa! M ta swete nou pran nòt de sa m di an wi. Se pa nan jounalis non. Monchè s on nouvèl m vin ba w la pou m di w veye kò w, Dori nan kidnapin. Rete Bovil! Sa w di m la? Dori nan kidnapin wi! Bagay la pral grav wi. Bon, ou fè m sezi la wi Bovil. Ou wè sa se grav. An palan de sa, de ki Dori w ap pale m la frè m? Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Bonswa Djouka, kòman w ye la? Sa fè lontan m pa kwaze avè w wi, kote w sere konsa? Pa di m se jan peyi a ye la ki fè w sere non. Mwen anfòm wi Tikou, kòman w ye di m non w anfòm? M pa soti, se sa k fè w pa wè m. E di m non, w pa pran nouvèl timoun yo lekòl la? Bon Djouka, m kwè ke gen yon sèl nan yo ki pa anfòm wi, paske m tande bri kouri nouvèl gaye ke y nan kidnaping. Jiska mentnan y ap chèche l yo poko janm ka jwenn li. Sa w ap di pou sa Tikou? Pa di m se Dezo non ki lage nan kidnaping nan. Paske li m toujou konnen toujou sou plezi chawa. Aa enben w twonpe wi Djouka, moun ou pa ta panse ki nan kidnaping nan. Se Jory wi ki nan kidnaping nan Djouka. E m panse w t ap tande nouvèl la wi paske nouvèl la pase sou tout jouno nan peyi a wi. Gade yon pawòl mesye. M pa fè nouvèl non, ou konnen m pa soti, yo pa kite m soti moman sa yo. Franchman m pa t panse sa pou Dori non. Enben Djouka, moun ou pa ta panse se li ki nan kidnaping nan. An pasan Djouka, m te kwaze avèk mèt figi di, ou poko kwaze ansanm avè l. Li fè m konprann ke se voye yo voye l vini isi a wi. Kisa w di m la Tiko? Konnya pou mèt figi di kite yo pran l nan paradi pou yo vin voye l nan lanfè sa? Bon deklarasyon w fè la wi. Gade kote m ap dòmi wi mesye. Mwen kite bèl kabann mwen, m kite bèl kay mwen, kote pou m dòmi. Men jodi a m twouve m yon kote, se la m ap manje, la m ap dòmi, se la m ap fè bezwen. Men lavi sa menm, e di anpil wi mesye. Timoun ou wè la, se timoun ki pou mennen w kote pou w pa te janm konnen wi. Kote yon granmoun tankou wè mwen menm, kote m ye la, m te janm panse si m t ap la. Se timoun ki ta fè m rive la. Bon deklarasyon w fè la wi. Mwen t ap minimize mesye dam yo pou Jory. Men jodi a kiyès ki fè m pase wont se Jory. Bagay mwen pa te janm panse. Si se Jory ki ta fè m konnen sa k rele prizon jodi a. Sa w di m la? Ebyen, Jory fin fè zak malonèt li. M pa konnen ni si y monte ni si y desann. Gwo bagay wi mesye. Ou wè jodi a, kiyès moun k ap boule prizon jodi a, se mwen menm. Oh Jezi. Ou wè, nan lavi, pa janm minimize moun pou yon lòt. Poukisa? Pafwa, moun nou fè konfyans la, demen si Dye ve se li menm ki pwal fè w pase wont. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Antouka, prizon pa simetyè. Yon jou kanmenm, m konnen fò m lage.